L ale nan chapit premye a, menm liv Women an, pou l di lafwa se yon bagay ke ou tande men ou pa wè. Se ke pa gen yon moun ki ka manyen. Men avèk pawòl, pawòl tèlman pisan, pawòl tèlman gen fòs, pawòl tèlman gen kouraj, depi w di yon pawòl a la fwa, sa w di a l ap fèt o non de Jezi. Se sa k fè, lè ou se kretyen, ou se sèvitè Bondye, sèvant, se pa tout pawòl ou prese di, menm sou pitit ou, menm sou tèt ou, paske gen moun ki vann destine yo akòz lapawòl ke yo pa aplike byen, akòz yo di nenpòt bagay yo pa t koute di. Yo vann destine yo gratwitman, san yo pa rann kont, paske pawòl pisan, ou mèt pa wè l jodi, pa wè l demen, men w ap wè l kanmenm. Pawòl tèlman fò! Apot la di yo, Men ki sa k lafwa a? Lafwa a se lè w tande epi w fè sa w tande a. Èske legliz la la aswè a? Y a su nombre. Se lè w tande, ou fè sa w tande a. Ainsi que la foi vient de ce connaissance. Pawòl la w ap tande a, se pawòl Kris. Men èske w tande pawòl la? Èske w met pawòl la an aplikasyon? Paske ou pa ka rive gen yon lafwa san ke w pa aplike lapawòl. Nan Jenèz chapit premye, Leseyè Bondye ap di, Pandan latè te kouvri tou nwa, pa t gen limyè. Li di, Ke lalimyè swa. Ke lalimyè fèt. Se pou limyè fèt, paske Bondye nan tenèb. Te gen tenèb. Te gen fènwa. Pandan Bondye ap pale sa ke l bezwen, dèske l kounye a l nan fènwa, kisa l ap mande la a? Èske legliz la la avèk mwen? Kisa l ap mande? L ap mande limyè. E kisa l di? Li di se pou limyè parèt epi limyè pa. Si w pran pawòl Bondye, w ap Paske depi w pa tande w gen pwoblèm. Menm timoun nan, ou mete yon bagay la, ou di l pa pran, ou di l pran. Lè timoun nan vin di l pa pran, ou wè, paske li piti. E se sa apot t ap di la, nan pwofèt Ezayi t ap di, nou pa obeyi labòn nouvèl la, nou pa t obeyi pawòl Bondye a. Men sa ki rive. Pandan yo poze kesyon sa a, men ki sa Jezi reponn la. Li di, ebyen, pawòl n ap tande a, se lafwa a. Men pou nou jwenn lafwa a, fòk nou fè sa pawòl la di. Paske ou pa ka tande yon pawòl, ou pa fè sa pawòl la di. Sa fè Bondye avè nou. Se vre, ou ka tande yon pawòl, ou pa fè sa. Li se yon pawòl ki pa bon. Men pawòl Kris, paske li di, ainsi que la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Paske sa w ap tande a, kote l sòti, sòti nan. E se sa k fè l di, si ou se kretyen, ou bezwen gen lafwa. Fò w tande la parole de Dieu. Fò w li la parole de Dieu. E lè w fin li la parole de Dieu, ou dwe fè sa pawòl Bondye mande w fè. Ou konn wè gen moun k ap soufri. Ou konn wè gen moun k ap soufri. Pandan l ap soufri, paske l te di yon pawòl. E pawòl sa a kòz li soufri. Lapè Bondye avè w. Kòman w imajine pawòl tèlman gen yon fòs, gen yon pouvwa. Menm Bondye ap panse bagay sa a. Lapè Bondye ak legliz la. M bezwen 10 moun la k pou di amèn lè m di lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Mèsi, gen plis non. M konnen, m konnen. chapitre 8, vèsè 5 a 12, gen yon kaptenn lame women an ki gen yon sèvitè l, e pa pitit li, yon moun k ap travay avè l ki malad. Li parèt devan Jezi Kris, li di, Mèt, m gen sèvitè m nan k malad, e l twa ka mò. Li prèske pou mouri. M ta renmen w pou al tere l pou mwen. Jezi mande mesye a, Ou se yon kaptenn, ou se yon gwo chèf, ou gen zam nan men w. Kot sèvitè w sa a ye? Ou konn pawòl ki fè Bondye tranble, ki fè Jezi Kris sezi? Se lè nèg la di l, Mèt, m pa bezwen w ale. Alelouya. Èske legliz la avè m? Li di, Mèt, m pa bezwen w ale. Mwen menm se yon chèf, m gen moun ki anba otorite m, e m anba otorite. Lè m pale moun ki anba lòd mwen yo, yo tande m, yo obeyi m. Se menm jan an tou, m konnen ou se yon mèt, depi w pale, malad la kage. Lapè Bondye avè w. Èske legliz la la aswè a? Se sa k fè depi w pale, sa w mande Bondye avèk lafwa l ap fèt. Menm kote a Jezi di, Waw, waw, gade yon nèg mesye, m poko janm wè yon moun nan pèp Izrayèl la ki gen lafwa nonm sa a. Nonm nan pa bezwen m ale, li di pase yon lòd sèlman epi malad la ap geri. Li di men ale non, nan menm lè a li sa malad la ap geri. E malad la geri o non de Jezi. Se sa k fè lafwa vyen de ce qu'on entend. E l ap pase yon lòd. Jezi di, M sezi, paske nan pèp Izrayèl la, m poko wè yon moun konsa ki gen lafwa nonm sa a. Pitit la pa menm pitit li, se sèvitè li ye. Akoz lafwa nèg la, geri l. Nan lavil Nayin, pandan yo mennen yon nonm bay Jezi pou l geri, espyon yo kouwone zòn nan, yo fè kraze kont Jezi a. Lapè Bondye avè w. Nonm, mesye a parèt, se te kat ki te pote l. Yo moute yon fètay kay. Yo ouvè pòt fètay la, yo lage nonm nan atè. Lapè Bondye avè w. Jezi pa geri nonm nan paske yo pote l ba li, men l gen lafwa nèg yo, li di akoz lafwa m ap geri maladi a, akoz lafwa ou ka geri pitit ou a k ap malad la. Ou ka rete la ou geri yon moun Miami. Se sa k fè nan Matye chapit 18, Jezi di tout sa k mare sou tè a, li mare nan syèl la. Sa vle di si m kote m rete a, si m di bò kò pa ka danse, li pa ka danse. Si m di laga yon lougawou pa ka vole, li pa ka vole. Paske sa m di a, li mare anlè a, e li mare sou tè a. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè depi w gen lafwa nan men Bondye, kote w di bagay la, l ap fèt. 2 Samyèl chapit 12 vèsè 5 a 7. Wa David fè yon erè. Pandan wa a konnen byen ke sa l ap fè a, m pral di w yon pawòl, gen bagay ou di l swiv. Gen moun la pami nou la k ap soufri. Menm nan maryaj, li di, a mwen m poko ka marye. Depi l te jèn, li di, a mwen m pa renmen maryaj. Sa trase yon tras dèyè li. Malgre l prepare tout bagay pou l marye, li pa ka marye non. Sa nichonnen tèt li. M vin di w aswè a, konn jan w ap pale frè m, konn jan w ap pale sè m. Se pa tout bagay ou di. Gen bagay ou di ou mèt pa wè l jodi, w ap wè l demen. E wè l ap di w anverite, kòm Labib di sa, anverite, anverite sou verite, si w se sèvitè Bondye, w sèvant de Dye, w ap sot deyò a. Si w di jodi a m ap soti, Bondye devan, Bondye dèyè, imigrasyon pa ka wè m, w ap prale, w ap soti, anyen p ap rive w. Nan lane 95, gen yon gwoup misyonè ki soti yon kote ki rele Paredon. Yo rive Tomon. Tomon rele Tobout. Kiltè lougawou vòlè la. Chanprèl nan lari, jwe tè leswa. Pandan gwoup misyonè a sot Paredon, yo pral yon kote ki rele Laskayit, gen yon fanm la ki rele Babo Bèta, se yon fanm ki pa jwe nan zòn nan. Ayiti m ap pale w la wi. Pandan l rive, li gen yon ti granmoun nan Laskayit la, se yon rèn li ye. Li bay moun yo dòmi, li kontan, li di, wouch, lè moun sa yo vini, an nou pran swen yo. L al ba yo dòmi. Epi l gentan kouri, l al pale tout bann li yo. Li di, aswè a nou gen kat moun ki vin la a, n ap fè tounen kat kabrit. Men mesye yo pral vann yo nan kas, n ap pral nan kas, o nou pral avè yo Chanbo, sou Latibonit. Nèg yo pare kòd yo vre, yo fè tout se magri yo vre. Li di, men kòman n ap fè yo mwen yo? Paske tan moun sa a, lè w rive la pou w al dòmi lakay yon moun, yo gen yon fèy yo rele twa pawòl. Yo ka pran lòt bagay toujou. Yo konn met anba tèt moun sa a. Depi l ap dòmi, l fè moun nan ba l yon boul bòlèt. Moun nan mèt leve nan maten l al lakay li pou l ouvè tèt nwè. Paske depi l jwe boul la, boul la sòti, l ap mouri. Si yo pa fè w konsa, yo tann kou l fè 11è diswa, yo di w mouchè gen yon pwoblèm la. Men yon lèt fèk sòti nan komisarya la, chèf zòn nan pase lòd nou pa ka resevwa moun lakay ou. W ap pito sòti. Kou w sòti epi yo lanse w. Sa y ap fè w tounen, y ap fè w tounen. Men lè w mache avèk Jezi, li di arete chache ke je suis. Pandan mesye yo antan y ap dòmi. Se sa k fè, nan mitan lannwit, depi w leve, sèvitè Bondye, ou dòmi pase nan men w, nan yon fèm ou t ap dòmi, pa panse a lòt bagay, antre nan lapriyè. Fè yon lapriyè, lapè Bondye avè w. Pandan mesye yo leve vap nan dòmi an, li pral fè 11è edmi pou minwi. Pòt la vini pou l frape. Mesye manche yon priyè andan. Gen priyè w fè sekrè l vale. Se pa yon pakèt priyè, wè sa fè w Priyè sekrè sèlman ou fè. Peyi a pran. Pandan mesye yo kòmanse priyè sekrè andan. Yo vini yo frape pòt, yo frape pòt, yo frape pòt. Pandan y ap frape pòt konsa, rèn malfektèz la, gwo rèn nan, li gade li wè yon dife pran sou li, vap! Pandan dife a pran sou li, li vole, pandan l al vole, li tonbe, pip! Li jigote atè a. Lè lòt mesye yo wè l pran dife, yo pa rete pou yo pran dife tou, yo kouri. Tout bann nan, sa m ap di w la se yon bagay, se yon bagay ki pase reyèl m ap di w la. To moun. Pa gen moun la k konn to moun. Pa gen yon moun la k konn to moun. Brother, ou konn to moun byen. Ou konn Laskayit, pa vre? Lè w rive devan premyè legliz la, batis la, ou moute tèt anlè pou w al to moun. Ou konn fè sa. Mèsi, ou konnen tout gon moun la k konnen. Ebyen, madanm sa a ki t al pou l te pèse, ki pou l t al manje misyonè yo, nan demen maten, yo kouri avè l lopital. Kou l rive lopital la, l mouri. Men sa Jezi ka fè. Paske depi misyonè yo te antre, yo te di, arete chache ke je suis Dieu. Je domine sous la terre, je domine sous nation. Sou tout nasyon, lapè Bondye avè w. Sa vle di Bondye domine tout zòn nan, li domine tout sa ki fèt, tout malfektè. Depi Bondye avè w, ou pa bezwen pè. M t ap di w nan 2 Samyèl, chapit 12, vèsè 5 a 7. Pandan wa David kouche avèk Bateba, li touye Iri. Pwofèt Natan parèt devan David. Li di David konsa, li ba l yon ilistrasyon, li pran yon istwa avè l. Li di, ou konnen, te gen de vil, gen yon pòv avèk yon rich. Ou konnen, Rich la gen yon pakèt mouton, moun ap gade. Epi rich la gen yon sèl ti mouton. Ou konnen gen de moun ki vin kote rich la pou yo pase yon ti tan. Rich la pa al pran ni nan gwo bann mouton pa l yo, l al fè pran yon sèl ti pa malere a, pòv la, epi l fè touye ba yo. Ou konn sa David di? David leve sou twòn nan, waw! L avèk yon kòlè. Li di, moun sa a te dwe peye kat kabrit pou sa. Si se mwen menm ki sa rive, se pou l peye kat fwa. Gen pawòl ou di frè m l ap swiv ou. Ou menm pale pale san sans. Depi yon ti kòlè pase, depi frè a pase l pile, ou gentan di isit isit laba. W ap konnen. E pa de moun k ap soufri la non. Ou konn sa David di a? Epi pwofèt Natàn ranmase tout karaktè l, li di, Wi, wa a, mon wa, monchè, se ou menm wi, sa a rive la a. David fremi, ou gentan fin di pawòl la, papa, ou pa ka di l tounen l ankò non. Ha! Ou janm wè yon moun al nan syèl la, epi l tounen, li vini di, monchè, men kòman syèl la ye, wa, bagay yo bon anlè a, ou mèt degaje w. Ou wè yon moun di w sa? Si gen yon moun ki di sa la, m gen yon privilèj m ap bay. Yon moun ka ale epi l wè kòman bagay yo ye. Ou pa wè, nan Jan 3, Jezi di Jezi e Nikodèm konsa, kòman w fè gwo doktè an Izrayèl w ap bay pitit, ou pa konn ti bagay sa m ap di la? Paske lè Jezi di si w wè w bezwen fè bagay sa yo, travay sa m ap fè a, ou bezwen fèt de nouvo. Misye menm di mwen menm m pa ka fin granmoun m pa bezwen pou m tounen nan vant manman m ankò, kote m te pase kòman m ap fè pase? Lè m te pase a m te piti kounye a m pa ka pase m gwo nèg. Li pa t konnen non. Ebyen ou konnen akoz pawòl David di a, lapè Bondye avè w. David pèdi kat pitit. Nan 1 Wa 16 vèsè 34, David pèdi Absalon, li pèdi Amnon, li pèdi Adonija, li pèdi pitit li fè a Batcheba a. Li pèdi kat pitit. Paske li te di ki te di, li te pwofetize di sa, li di moun sa a ki fè travay sa a, li dwe peye kat pou sa. Ebyen, li pèdi kat pitit. Se sa k fè ou menm lè kretyen w ap pale, konn sa w ap di. Se pou sa gen de bagay ou di l swiv ou. Menm nan tèt, e sa k fè gen de moun k ap soufri la. E sa k fè nan priyè nou, lè n ap mande priyè, lè n ap pale ak Bondye, nou dwe mande, nou dwe fè yon konfesyon dirèk ak Bondye pou nou mande Bondye sa k ap pase a. Si m te sot nan zansèt mwen, nan frè m, nan papa m, nan manman m, m mande pou ale. Lapè Bondye avè w. Paske gen gras, gen sa papa a di, li pa fèb rive papa a, men li rive ou menm ki pitit la. Se pa Amon ki te di koze a. Se pa Adonija ki te di pawòl la. Poukisa e menm ki resevwa santans la? Nou menm granmoun yo, anpil fwa nou konn ap di nou menm nou fin granmoun, men se isit la nou di yon pakèt pawòl. Sa nou di a sou pitit la. Se pa Letènèl ki t ap peye pou pitit la devan granmoun. L ap fin detwi. Byeneme, se sa m vle di w aswè a, pou rekonèt ke ou pa dwe di nenpòt pawòl, paske pawòl pwisan, pawòl gen pouvwa. Se lè Jezi di, tout sa ki nou di nou mare sou tè a, l mare nan syèl la, sa vle di tout sa ou ka fè la depi w pale yon pawòl, konn sa w ap di paske l ap swiv. Pa mande malediksyon, mande benediksyon. Nan Jozye chapit premye. Lapè Bondye avè w. An nou di beni swa Letènèl. An nou di beni swa Letènèl. Nan Jozye chapit 6, vèsè 21. Lè Jozye antre, li pran vil Jeriko. Li fin pran peyi a, li reyini pèp la, li di, Wè, vil sa a. Ayayay. Li di, Wè, moun ki vin bati a, depi l poze fondasyon an, l ap pèdi premyè pitit li a. E lè l ap fini l, l ap pèdi dezyèm pitit li a, o dènyè pitit li a. Lè w rive nan 1 Wa 16 la, gen yon nèg yo rele poze fondasyon an. Pandan l ap poze fondasyon an, li gen premye pitit li a, li mouri. Abiram, li mouri. E pandan l ap fini l, dènye pitit li a mouri. Se ke sa pawòl la di a, l ap fèt. Ou wè, aswè a, ou ka deklare lavi w, di, mwen m p ap mouri pòv, ou p ap janm mouri pòv. Ou ka deklare sou lavi w, di mwen kay sa fò m genyen l, w ap genyen l o non de Jezi. Ou ka deklare sou lavi w, di mwen menm m pa ka pa marye, fò m marye. Gade, li te mèt fè lapli w ap marye. Ou mèt deklare sou lavi w ak tout la, ak tout senserite, ak tout lafwa, ou di mwen fò m gen pitit. M pa gen dwa mouri pou m pa gen pitit. Gade, w ap gen pitit, w ap fè pitit. Lapè Bondye avè w. Nan Jij chapit premye, Jij chapit 11 vèsè 34, Jefte al fè yon priyè devan Bondye pou l mande Bondye pou l ba l moun Amon yo nan lagè a, nan batay la. Misye bliye! L ap pale pawòl sa, se fason ou konnen gen moun dayè kè yo kontan. M gon sèvitè k ap di sa wi. Li di nan Bib la te gen yon nèg ki te tèlman kè l kontan. Misye di konsa mwen menm, si nan plim y ap bay la la a, nan yon bagay konkou moto yo t ap fè. Se sèvitè a k t ap di sa frè Lewis. Li di nèg, li di li di konsa, si m ta wè m ta fè yon moto tèlman kouri, gade jan m ap vole anlè a, tèlman m kouri m ap kouri. Ou konnen nan kouri a fè a vrèman, m pa konn kòman bagay la te ye byen. Pandan misye tèlman kontan l ap lajwa, misye mouri vre. Premye fwa pou m ap di, pa pase la m ap di sa wi. Se te bliye, li di konsa, si Bondye ban m batay sa m genyen, kounye a m ap rantre lakay mwen, premye moun ki vin rankontre m nan, m ap bay Bondye l kòm yon sakrifis, m ap bay l kòm ofrann. Men pandan Jefte fin genyen batay la vre, Jefte gen yon sèl pitit fi, li pa gen ni pitit gason. Ki moun k ap vin rankontre Jefte nan wout la? Bèl pitit fi a k ap vini avèk ti dlo k ap vin rankontre papa. Tololo, gade papa mwen, tolo, gade papa mwen. Pa m fò. Kòman Jefte ap pale pou l tande pawòl la? Se pawòl la. Ou pa ka pa di, ou pa ka pa fè pawòl la non frè m. Ou te gintan di, se nou menm ki pa respekte avè nou, tout a di non. Ou pa anpil nan nou la, nou konn ap soufri. Nou pa di sa, gen moun k ap soufri la, li p ap di sa, li p ap di se temwen, li pa ba lòt temwen, li p ap di sa. Paske l te di kou l rantre nan travay la, la premyè kenzèn travay la, l ap bay Bondye li anpi, anpi e pa vre. Li konnen sa k ap pase l la wi, li konnen sa l ap soufri. Men li p ap di sa, l ap bay lòt temwen. O Seyè, ou fè m kado kay la, Seyè, mèsi, ou ban m pitit la, wi, sa la, men li p ap janm di Bondye, m te pran yon bèl kal nan men w, m te pran yon bèl kalòt nan men w, wi. Paske pandan m te di m ap fè premyè travay la, m te di m ap ba w kenzèn travay la, li pa bay l vre. E frè, premyè kenzèn travay sa a, si timoun nan kòmanse malad depi nan, ou poko menm, depi nan 7 jou, ata w rive gen 7 jou, gen pafwa lopital, gen pafwa prete ou prete, gen pafwa ti kòb w ap touche a li pa menm kòb pou remèt sa ou prete yo. Men ou te di w ap bay Bondye. E ou gen pou wè moun nan menm, sa, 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 ou konn wè moun nan menm ki mwen ki te prete w kòb la, ou poko touche kòb la, li vini a di m konn demen se veye 15 wi frè, pa bliye m non. Bon, men ou te di w ap bay Bondye kenzèn nan. Pale sans sans, fè pwomès jan nou konprann. Men, sa k pase la, Jefte pa ka fè anyen non. Li di, ma fille, belle ma fille, waw, sa w fè m la, m konnen papa w la. Lè w vini, e la yo di w, sa w pare pou manman w nan. Ah, ok, mèsi. Jefte konnen se yon lòt moun, moun k ap travay avè l yo, ki pral vini. Ahan. Men yon sèl pitit fi l gen. Men l vini. Pawòl la konpli. Pawòl la konpli, byenneme. Pawòl la konpli. Se sa k fè ou pa dwe di nenpòt pawòl. Ou pa dwe di nenpòt pawòl. La foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Ou gen lafwa, ou gen otorite, Bondye ba w kapasite a deja. Se ou pou deklare sa w bezwen an. Paske l di frape. Voici je me tiens à la porte et frappe si quelqu'un tann. Menm nan pòt la m ap frape, si w tande. Se pwoblèm sa w genyen wi, se pwoblèm sa mwen wè w genyen, pa tande. Abraram resevwa zanj Bondye lakay li, nan akèy li, li tande. Yo pale de yon jèn fi ki nan vwayaj, epi manman an di, A, isi a la, m pa gen plas non, nan bèl machin mwen sa m ap enjoy mwen, m pa gen plas pou met Bondye w la non. Jezi, madanm nan di, a, pitit mwen, li tou al avèk Bondye. Li di, wi, enben, men kote la a, nan dèyè kabin machin nan la a, nan kòf machin nan, si Jezi w la vle la rete la. Epi yo di m, yo pran yon pakèt ze, yo mete nan kòf machin nan. Nan dèyè machin nan. Ou konn sa m ap di a byen. Yo di gon aksidan k kontre avèk moun sa yo. Tout zo yo moulen. Epi lè y al gade yo wè ze a rete. Ze wi byeneme, menm soufle w soufle kò l ka tonbe wi. Ze wi. Yo di poukisa tout moun sa yo kraze nan machin nan, epi ze yo pa gen anyen. Sèvitè, e machin nan chavire, woule pou ze yo rete. Amen. Sa fi a te di. Li te di, men ze yo la, la ret kote Jezi la ret kote ze yo. Men nou pa gen plas pou nou mete l devan. Enben Jezi al kote ze yo, pou l pwoteje ze yo, pou yo ni kite l. Èske legliz konnen? Èske legliz la aswè a? Byeneme, gen de pawòl ou di, ou p ap wè l non. Paske ou wè Bondye, Bondye tèlman rete afè l byen, ou gen dwa di pawòl la jodi a, epi Bondye kite w. Ou menm ou wè ane 2025 vini, ou konnen sa w te di a pase. Leseyè la tande, li pa janm bliye. Si Bondye t ap pran w, si Bondye t ap vin avè yon kaye la, menm jan sekretè a, ou menm jan moun k ap pran, e konbyen jou travay ou gen? 10 wi? Ban mwen non. Wi, men ou gen 10 jou. Si Bondye t ap vini la avè yon kaye pou l ta di, men sa w te fè, men sa w te di, men sa w te fè. Mwen avè w m pa konn kòman nou ta ye non. Lapè Bondye avè w. Pwoblèm mwen gen avè w la se pa tande. Mwen avè w genyen se pa tande. Kèlkeswa sa w wè yon moun maledve ou ka ranje. Ou pa konn fè manje ou ka montre w fè manje. Ou konn pale moun mal ou ka kite pale mal. Ou gen rankin ou ka kite rankin. Ou jouda ou ka kite jouda. Men depi w pa tande, ou dwe di ou se yon pyedèt ou ka kite pyedèt. Kèlkeswa sa ou genyen an, kèlkeswa defo a, ou ka ranje, Leseyè ka ranje l. Men depi w pa tande, difisil. Se sa k fè m ap prèske w aswè a, byeneme, ann tande lavwa de Dye. Paske lavwa de Dye se la, se pisans. Ou bezwen yon pisans, ou bezwen ke pawòl de Dye nan men w. Gen plizyè tout bagay ki fèt yo, tout sa k pase yo. Pa gen anyen ki di nan Labib ki pa fèt. Se sa k fè, maten nou t ap etidye yon tèm de Zakari. Depi nan Revelasyon, Zakari jwenn yo ba li yon ti tablo ki gen yon non ekri sou li, Jan. E yo di l pitit li pral fè a, li va rele l Jan. Elizabèt pa t janm fè pitit. Sa gen konbe ane pase apre revelasyon an? Ebyen, lè pitit la vin fèt, se sa k fè Elizabèt te fè kont avèk Zakari pou l pa t rele pitit la Jan, paske l di l konsa, pitit la dwe pote non. Se konsa, e l te di, Non, men sa k ekri a, m pa dwe nye sa k ekri a. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè li bay pitit la pote Jan. Se sa k fè m ap di w aswè a, byeneme, gen pawòl ke ou di, ou mèt tann l ap fèt. Ou wè, si w mande pou benediksyon, w ap jwenn benediksyon. M fèmen. Pwoblèm mwen avè w genyen an se pa tande. Ann tande la parole de Dieu. Paske l di ainsi que la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Pawòl w ap tande a, se pawòl sa w ap fè aksyon avè l la. Paske depi Bondye, ou wè Bondye depi l bezwen yon bagay, li di l m ap fè l. E l di nou menm, se pou nou fè menm jan avèk mwen. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè kèlkeswa kote w ye, se pou w tande la parole de Dieu. Paske gen moun ki pran pwoblèm sa poutèt yo pa tande. Ou di yo pa la non, yo leve y ale. Yo pran fwa plas la. Tande! Timoun, obeyi paran nou. Tande! Frè m, sè m yo, ann tande la voix de Dieu. Ke le Seyè vous benisse.